Bonjour, bonsoir tout fanatik Sira Frandy Motivasyon yo. Kijan nou ye? Mwen espere ke nou anfòm, mwen espere tout bagay anfòm, mwen espere ke jou a gade nou pou anyen mal pa rive nou. Mèsi ou menm ki toujou mete yon like sou videyo sa, pou videyo nou yo, mèsi ou menm ki toujou pataje yo, mèsi ou menm k ap kontinye voye moun vin abòne avèk chanèl YouTube nou an e answit e avèk paj Facebook nou an. E mèsi paske chak fwa ou fè sa ou ban m plis fòs, plis kouraj pou m kontinye. Ban nou montre w kijan pou swiv e kijan pou abòne avèk Sira Frandy n ap tounen. Bonjour, bonsoir tout moun, byenveni ankò nan nouvo videyo sa. Nan inisyativ nou pran pou nou pote konsèy pou tout fanatik Sira Frandy Motivasyon yo. Mèsi e mèsi, kontinye pataje, kontinye abòne, kontinye voye moun vin antre nan kominote sa pou nou kapab devlope fanmi sa ansanm. Selon analiz mwen e eksperyans mwen, chans pa egziste selon jan yo fè nou kwè l la. Mwen souvan tande yo di entèl gen chans swa paske li reyalize yon bagay oubyen jwenn yon opòtinite. Pa egzanp, èske si mwen pa gen yon pwojè, mwen ka reyalize? Non. Si mwen gen yon pwojè, mwen travay avèk pwojè m nan, jis mwen reyalize l, se pa yon chans. Se pito rèv mwen pou m te reyalize tèl ou tèl bagay. Pa egzanp, si mwen se yon atis, si mwen se yon atis, mwen vle gen yon gran karyè mizikal. Mwen sipoze vann tèt mwen, mwen sipoze travay san kanpe jis mwen reyalize, jis mwen reyalize l. Men si m chita, m ap tann chans, mwen riske pase tout vi m, mwen pa janm devni sa m vle ye a. M pa janm devni sa m vle, m pa janm devni sa m vle a. Sepandan, m ap vann tèt mwen an, swa yon envestisè, swa yon envestisè oubyen yon lòt moun ap enterese avè m, konsa y ap ban m yon opòtinite. Men si m chita, mwen pa fè anyen, anyen p ap chanje lakay mwen. Zanmi m, aji jodi a. Pa chita tann, pa chita tann chans. Si w nan aji jodi a, pa chita tann chans. Si w ap tann chans, ou riske pase tout jenès ou san w pa janm reyalize anyen. San w pa janm reyalize anyen, san w pa janm reyalize anyen nan lavi w. Chans p ap vin jwenn ou. Ou ka, chans p ap vin jwenn ou konsa, men ou ka kreye chans ou avèk pwojè ou genyen an e jan ou vann tèt ou. Imajine w si swa pa egzanp, se yon pakèt moun ki vin star oubyen ki vin sa yo vin ye jodi a. Si yo te rete, yo t ap tann chans. Si n ap pran le ka de Kesnel Orléans. Si l te rete l t ap tann chans, sa l ye jodi a l pa t ap sa. Si n ap pran le ka de Izolan, rapè e Barikad Crew. Sa l vin ye jodi a l pa t ap sa. Si l te chita l ap tann se chans ki vin jwenn li pou l vin sa l ye jodi a la, l pa t ap sa. Si w ap pran le ka de Joseph Michel Martelly, ansyen prezidan de la Repiblik, si l te chita l ap tann se yon chans ki pou vin jwenn li jodi a, li pa t ap. Li pa tap sa l ye jodi a, li pa tap yon ansyen prezidan de la repiblik. Se poutèt sa, ou gen obligasyon pou travay chak jou Bondye mete. Ou gen obligasyon pou pa pè afwonte nenpòt sa ki vin anfas ou pou devni sa w vle ye a. Ou gen obligasyon pou travay ojoulejou, pou pa pè afwonte, pou pa pè riske tèt ou, pou pa pè vann tèt ou. Byen antandi, sou le plan pozitif, men pa sou le plan negatif, pou atenn objektif ou, pou vin moun ou vle ye a. Lavi pa fè kado. Gen yon otè ki di, si ke w pa chanje anyen, anyen p ap chanje. Si ke w pa fè yon efò pou chanje anyen, anyen p ap chanje. Pataje videyo sa, abòne pou plis.